Bonjou, bonswa zanmi entènot, nou kontan antre lakay ou nan moman sa a. Enben, nou twouve nou egzakteman sou wout Kafou, kote ke, enben, nou kapab di depi yè, gen yon gwo tansyon ki ap renye, enben, o nivo de komin sa a. Enben, jan ou kapab konstate li la, nou o nivo de boulva, alò, nou kapab di wout nasyonal nimewo 2 a, enben, komin Kafou, e jan ou kapab gade li la, lari a konplètman blanch, e zanmi entènot, e nan zòn Delima Dikini, enben, genyen plizyè, m kapab di treto machann yo, e plizyè tab machann yo, yo mete yo an kwa nan mitan lari a. Men fò n di depi yè la, tansyon an toujou rete wo, enben, anndan komin nan, kote ke, enben, polisye yo menm, yo sou brenzeng yo, fas avèk, enben, nèg ame ki ap kreye latwoublay anndan komin nan, zanmi entènot. Donk, se konsa sa ye, e jodi a, zanmi entènot, jodi 31 me a, enben, nan komin Kafou, e lari a konplètman blanch, pa gen machin, pa gen sikilasyon, pa gen anyen, e zanmi entènot, donk, se konsa sa ye, e pou jodi 31 me a, e se konsa komin Kafou leve. Donk, fò n di gen plizyè, m kapab di riyèl ki bloke. Donk, gen yon riyèl ki pase nan zòn Tò 12, enben, ki gen machin ki kanpe an kwa, enben, ki anpeche sikilasyon an fèt. Donk, fò n di tou, zòn Sen Chal gen de twa kamyonèt li menm ki ap fè, tante fè ale vini. Donk, men ki pa rive twò lwen, ki pa rive nan zòn komisarya Omega, piske polisye yo entèdi kamyonèt rive. Donk, kamyonèt yo menm yo fè de Sen Chal a zòn komisarya Omega. Donk, se konsa sa ye, zanmi entènot, nan komin Kafou, lari a ki konplètman blanch. Donk, se yon machin, sa w ap gade la, se yon machin ki konn vann dlo, li menm ki kwaze an kwa. Donk, se konsa sa ye. Byen bonè maten, fò n di tou, te genyen anviwon 2 bis jòn ki te kwaze, men lapolis te rive, enben, fè retire bis sa yo pou fasilite ke lari a rete lib. Donk, se konsa sa ye, zanmi entènot, nan lari Kafou. Donk, nou egzakteman. Mabyal, Jakmèl, Mabyal anlè. Ki kote w vann? Nou vann, nou achte nan mache Mabyal la, n al vann nan mache Bizoton, e la nou konn vann. Ou remake gen anpil tire nan Bizoton depi yè, kòman w fè? Wi, depi yè nou la. Sa vle di isit la, la nou dòmi? Wi, e la nou dòmi. Men ki kote te gen pou ale? Ki kote nou ta prale? Bizoton nou ta prale. Ah, e la nou konn abitye vann? E la nou konn vann. E nan senkyèm te konn vann. Nou bagay yo vin pa bon. Nou vin pa vann nan senkyèm. Nou vin vann Bizoton. Koulye a yè nou rive la, nou jwenn bagay yo konsa. Chofè a pa ka ale. Nou kanpe la. Kounye a la, kòman machandiz yo ye? Èske yo gate oubyen Wi, machandiz yo gate. Gen anpil ki gate. Gen anpil ki gate nan men. Lè lavant la pase kòb sa gaspiye. Sitiyasyon pa bon pou ou? Non, bagay yo pa bon. Kounye a la, kisa w konte fè avèk machandiz sa yo? Bon, sa pou nou fè? Nou reziye nou, bon, lavi miyò pase byen. E jan bagay yo vini, nou reziye nou, men pa bon bagay yo bon pou nou, paske n achte bagay yo chè. Tout bagay chè. Nou oblije koulye a, se konsa bagay yo vini. Nou reziye nou. Èske pa gen lòt kote ou te ka vize pou al vann? M pa konnen. M te konn vann nan senkyèm, bagay yo vin dejenere, nou vin vann Bizoton. Koulye a bagay yo konsa, men depi yè nou rive la, nou pa ka ale. Mèsi cheri. Èske w konprann? A timoun yo pral kouri al chèche, moun pran lari. Men pwoblèm sa k gen la Kafou la, paske nou menm nan Kafou nou pa gen yon bon dirijan tou. E sitou nan moman sa yo, paske chak moun ki parèt Kafou, e tèt yo, yo pa wè moun. Èske w konprann mwen? Gen de seri gran toriyan yo, yo pa fè anyen pou Kafou. Anyen ditou, ditou. Gen kèk bagay k ap fèt, nou menm nan Kafou, antanke jèn, antanke militan k genyen, yo pa militan vrèman. Ou pa pè pa rapò ak sa k ap pase la nan komin Kafou? Non, si m di w m pa pè, mwen menm la, m gen pwoblèm la, kote nou ye la, bon, m mèt di w gen anpil moun gentan kite bò lakay yo la, ki pran lari, ki gentan pral foure kò yo nan mòn. Gen yon pakèt moun gentan kite kay yo anba Bizoton la, ki ap kouri ale. Men sa pa dwe fèt nan yon peyi konsa. Ou konprann? Nan yon peyi serye, pa gen bagay sa yo k ka fèt. Men nou menm, fòk nou chèche aranje nou, e antanke militan, antanke pèp, pou nou chèche konnen sa k ap fèt la la, pou nou mande sekou. Èske w konprann mwen? Kisa w panse ki ta dwe fèt? Bon, ta dwe fèt la, bon, nou ta dwe, pou peyi a kapab chanje, e pou nou te ka mande yon fòs pou sa k ap fèt la la, pou moun sa yo, bandi sa yo k ap pran peyi a la, pou yo chèche yon lòt kote yo menm, pou nou chèche aranje nou nou menm. Kòm Leta, lapolis ta dwe mete entèvansyon pou nèg sa yo. Yon fòs entèvansyon m ta renmen pou bay sa yo. Pou nou ka gen yon fòs. Si w gen timoun w ap leve nan yon peyi sa a kounye a, èske w ka leve l? Tout moun k ap kouri kite peyi a la, lè m di w sa, ki ale lòt kote, de seri doktè, de seri moun ki sa, e nou menm? E sa k rete la? Si yo gen, si yo malad la, bon kounye a la, sa rele oksijèn pa gen sa nan lopital. Si yon moun mouri la, anpil moun mouri nan bagay sa. Pa gen oksijèn. Tankou yon ti dam ki mouri Okay la la, sa yon pwoblèm li ye. Akoz de kòb, akoz de oksijèn pa ka genyen, l ap kouri kouri moute, kouri desann. Yon mesaj pou tout popilasyon Kafou k ap swivi nan moman sa a. Bon, nou ta renmen yon mesaj nou ta renmen bay pote la pou Kafou. Se senpman, e nou ta mande yon fòs polis la, atè entèvansyon yo pou yo kapab ede nou nan moman sa, paske nou pa kapab ankò. Gen moun ki oblije lakay yo ki malad la, gen endispoze la, pandan y ap tire sa yo. Gen moun ki endispoze bò lakay la la. Ou konprann sa, nou bay sa pa dwe fèt, gen moun, gen granmoun la y ap mouri. Ou konprann? Gen moun pa ka soti yo al achte anyen. Menm bon, yon ti pate k ap fèt la, si w wè moun ki kouvri l la, yon ti pate nan Kafou a la. Paske pa gen anyen pou yo ka fèt. Mèsi. Ebyen sa m ta mande kounye a la pou nou chèche ankouraje pèp la tou e pou detwi pèp la lan kondisyon sa ke li a. Pou nou mande chèf reskonsab yo. Èske w konprann nan Kafou? Ok. Se isit la nou dòmi? La nou dòmi atè a. Alò, ki kote w ta prale? Kwabosal. Se la w abitye vann? Kwabosal mwen vann. Donk jodi a la ou pa ka al vann, ki kote ou pote al vann rès machandiz yo? Lè di? Ki kote ou pote al vann rès machandiz yo? Ebyen e la m konn vann loto, e la m ap toujou ale. Yè swa Yè swa nou dòmi la, nou pa pè pa rapò a sa k gen? Nou dòmi sou kont Bondye.